Hello guys, bonjou bonswa, byenvini sou chanèl Aprann avèk mwen an. Jodi a m fè videyo sa pou m moutre w kòman lè ou sou TikTok, gen yon son ou bezwen itilize, yo di w pa ka itilize li. Pou fè sa, se byen fasil sou telefòn ou, m pral moutre w kòman pou fè sa. Ou wè son sa la, m ale m itilize l, yo di m non, m pa ka itilize son an. Pou fè sa, ou prale sou paj ou. Sou paj ou a, lè w rive la, ou prale nan 3 ti ba anlè sou kote a. Apre sa, ou prale nan setting. Apre sa, ou prale nan account. Account. Lè w rive la, ou prale nan switch. Lè w rive la, ou prale nan which. Apre anba modpas la make which, so ou prale nan which la. Epi w ap tcheke which. Apre sa, ou prale nan switch anyway. Anyway. Depi w fin klike li, w ap wè son an fasil pou itilize. Jan nou ka wè a la, m fin fè l, epi m ap tounen. Son m pa t ka itilize a, m pral ladan li. Son sa m t ap itilize, wè. Kounye a la, m gentan ka itilize son an byen fasil. M ka itilize son an pou m fè videyo. Si videyo a te enterese w, pa bliye abòne, kòmante, kite yon like. N ap kwaze nan lòt videyo.